Kòman nou ye la zanmi m yo? Bon, daprè remak nou fè, nou kapab wè se yon sèl grenn Ayisyen nou genyen ki kanpe, ki detèmine, ki pou mete sekirite nan peyi a. Se sèl grenn Ayisyen ki fè diferans pami tout otorite ke nou genyen nan peyi a. Ebyen nou vle pale w de komisè Muscadin. Ebyen komisè Muscadin nou kapab reyalize gen kèk ane misye ap frape la. Mwen pran tan m avan m fè ti pale sa. Dèfwa m konn jwenn kèk ti kritik. E m konn wè kèk ti kritik y ap fè sou misye. Men m rete kwè ke sa misye fè ki bon plis ke ti sa l fè ke yo kapab repwoche l. Ebyen, Komisè Muscadin se youn nan komisè nou ta sipoze onore e sipòte nan bon travay l ap fè a. E nou souvan wè lè yon moun trè trè bon nan yon pòs, li bay rezilta, yo toujou ap fè egzijans pou l kite pòs sa pou l al nan yon lòt pòs. Egzanp, nou te wè majistra Wilson Jeudi, ki bèl travay misye t ap fè. Ebyen tout moun te gentan di w li kalifye pou l prezidan. Men pandansetan yo pa reyalize wòl yon majistra pa wòl yon prezidan. Premyèman, lè l kite pòs li a, kiyès ki pral ranplase l ki pou kontinye fè bèl travay li t ap fè a? E dezyèmman, èske rezilta li bay etan majistra a, nou met nan tèt nou li pral bay li etan prezidan? Paske lè w al prezidan, nou gen yon sena kowonpi ki sou tèt ou, ki enpeche w fè tout sa w ta renmen fè. Sa pral rann ke rezilta prezidan sa ta renmen bay la, li p ap janm ka bay li. Se pou rezon pou lakèl mwen menm m toujou sipòte pou Wilson Jeudi rete nan wòl majistra paske li bay rezilta. Ebyen, nan pyèj m pa ta renmen ke pou moun nan Nip tonbe, se nan pyèj Leyogàn te pran an, kote ke Wilson Hyppolite t ap fè yon trè bèl travay nan polis la, te gen sekirite Leyogàn. Toudenkou misye ale nan koze depite, epi sa w tande a tou, ensekirite anvayi Leyogàn. Sa k fè sa? Lè Wilson kite, li pa t gen yon ranplasan ki te alawotè, ki pou te kontinye fè menm travay li t ap fè a. Ebyen, se pou menm rezon sa a, m ap mande nou pou n toujou sipòte pou Muscadin rete komisè gouvènman nan Nip pou bèl travay l ap fè a kontinye fèt. E ou menm tout nan dyaspora a, ki sòti nan Nip, nan Sid, yon pati nan Lwès la, apati de Leyogàn desann, si w nan dyaspora a, m panse ke li t ap trè trè bèl si w ta fè yon jès ak komisè la. Paske nou konnen, kisa? Komisè a pa touche vre. Se just volonte l genyen, li renmen peyi l, li pa renmen jan sa ap fèt la, li vle chanjman. Ebyen, medam, mesye, an nou sipòte komisè Muscadin k ap fè yon bèl travay. Ou menm k ap lapriyè, pa janm neglije lapriyè pou komisè la. Pase se sèl grenn Ayisyen nou genyen jiskaprezan ki kanpe k poko janm bese lèbwa etan otorite. M ta swete tou lòt komisè gouvènman yo pran yon ti konsyans, leve kanpe, an nou pa abandone travay la. Nou konnen ke nou pa gen Leta. Sa Muscadin ap fè a, si te gen Leta, li pa t ap fè l. Men se volonte l ke l genyen. Nou menm tou, an nou pran yon ti konsyans, an nou mete volonte lakay pa nou tou. Pou nou mete men nan pat la. Konsa ke, m panse nan 1 an, nan 2 zan, n ap kapab gen yon lòt Ayiti k ap gen mwens bandi. M pa di tout bandi ap gentan elimine nan ti espas 2 zan. Men, anpil ap tonbe. E anpil ka chanje tou. E nou kapab genyen espwa yon lòt Ayiti. Yon lòt fwa ankò, kontinye lapriyè pou Komisè Muscadin k ap fè yon bèl travay. Komisè Muscadin, ke Bondye beni w, kontinye travay, kenbe la.